Bonjou, bonswa. Sa depan de kilè w ap gade leson sa a. Byenveni sou Boss Music School. Jodi a nou pote yon lòt leson pou ou ki gen pou wè avèk yon konsèp nan mizik ki rele Cage System. M panse se yon konsèp plis yo moutre an anglè, men m panse ke nou menm si nou aprann konsèp sa a, l ap ede nou anpil de konprann de yon lòt konsèp ki rele kòd bare. Kisa ki gen, kisa konsèp la? Cage system nan se pozisyon open nou aprann nan tèt gita a, ke nou ka itilize menm chema sa yo pou nou jwe nenpòt kote nan kò gita a. Cage, ki se yon akronim ki kòmanse pa lèt C, ki se pozisyon si an anglè, ke an lang pa nou ki se pozisyon do, ke nou jwenn nou aprann konsa. Se wi, ki se te nan premye leson ke nou te gen sou chanèl la, kote nou te mete non pozisyon yo. E kote nou te mete lèt yo an anglè ki se C ki te egal a do, epi se sa w ap pale a, yeah. Wi, egzakteman. Ok, ok. So, C an anglè ki egal a do an, ok, sa, cage ekri C A G E D. C ki se do. Se konsa nou peze, se chema nou peze do a, se konsa. Epi apre sa nou vin jwenn A, oubyen E an anglè ki se la nan mizik pa nou, ki se la. Se konsa chema la a ye. G. So, si chema la, se ke moun yo gentan konnen nou gen pozisyon la, kijan pou mete, se ke ou peze dezyèm kòd, twazyèm kòd, katriyèm kòd la nan dezyèm kazye a. Epi ou jwe senkyèm kòd la, ki se kòd la, san ou pa peze l. Wi, sa vle di, m ap di chema a, e si w pa etan abil a kòman pou peze pozisyon an, retounen al gade lòt leson ke n te fè pou n montre w kòman pou peze chak pozisyon yo pou w ka wè kòman li ye. Apre sa, nou jwenn nan cage la ki se C A G. G se sòl ke n peze nan pozisyon konsa. Men gen lòt chema a tou, m pa konnen kiyès nan si n te montre toulede. Gen sòl setyèm, gen sòl majè, sa pral depan de kiyès nan yo peze, men ok, sòl majè, se chema sa. Ok, apre sa, nan cage la, apre G, nou vin jwenn E, ki se pozisyon mi. Epi finalman nan cage nou vin jwenn pozisyon, nou vin jwenn D ki se pozisyon Re. Ke nou mete nan chanèl la, moun yo gentan aprann, gentan ka poze l. Se chema sa. Enben kounye a, dèske konsèp sa, sa l di nou, menm chema sa yo, n ka pran yo, n avanse yo nenpòt kote nan tèt gita pou n jwenn, pou n peze pozisyon nou bezwen. Sèl bagay, pozisyon y ap vin chanje non, dapre de ki kote nou peze l, nan ki kazye nou peze l. Wi. Tankou ann pran egzanp la, I mean, ann pran egzanp nan cage la, nou pran egzanp E ki se pozisyon mi. Se konsa l peze. Men kounye a, si n pran premye dwèt la, nou avanse, nou met premye dwèt la vin bare nan premye kazye a, sa vle di premye dwèt la vin ranplase fè sa ki kenbe tout kòd yo pou nou. Kounye a, dèske si n ap pran chema yo, n ap avanse l, fò n ta avanse sa a tou, men dèske n pa kapab, nou itilize dwèt nou. Gen moun ki itilize capo. Sa di yo ranplase kipo a nenpòt kote, nan nenpòt kazye yo vle pou ranplase l sa. Men li enpòtan pou n aprann ranplase fè sa avèk dwèt nou, dwèt nimewo 1 an. Kounye a, si n pran dwèt nimewo 1 an, nou vin kouche l la, l peze tout kòd yo. Kounye a, dwèt nimewo 2, li vin ranplase dwèt nimewo 1 an ki te sou twazyèm kòd nan premye kazye a, kounye a l vin nan dezyèm kazye a. Sa di tout bagay yo just ap ranplase. So just desann men an. Ou sèlman desann men an konsa l bare l. Epi dezyèm dwèt la vin peze kòd sa a, ki se twazyèm kòd la nan kazye sa a. Dezyèm kazye. Dezyèm kazye. Kounye a, twazyèm dwèt la menm vin peze sa a la nan dezyèm kazye. Ki se kòd la nan dezyèm, twazyèm kazye. Epi katriyèm dwèt la vin peze katriyèm kòd la ki se kòd re a. Kòd re a nan dezyèm kazye. So, ou ta di moun yo peze mi dyèz, men paske dyèz pa dyeze. So, nou rele l fa. Vin gen fa la. Yeah, so elèv entèlijan nou yo te gentan wè sa, paske nou pale de dyeze, nan konsèp dyeze nan dezyèm leson nou. Se yon leson ke m byen si yo aprann li deja. E si ou menm ki apèn vini sou chanèl la, nou ba w konsèy pou w regade premye leson yo an òd, konsa pou w ka vrèman konprann kisa nou ap di a. Yeah, so ou pa ka di kounye a m ap jwe mi dyèz, so ou di m ap jwe fa. Fa. Ok. Ok, sa vle di ann repran mi, kòm se sa se chema mi an n ap itilize. Sa vle di se chema mi an. Ki mi se konsa n peze l. Sa vle di nou wè lè n peze mi ouvè, katriyèm dwèt nou, sa vle di l pa gen okenn travay pou l fè. Li sèlman ret la. Bon, pou byen di w, moun yo pa t ka tann non pou yo itilize katriyèm dwèt sa a. Wi, donk kounye a, dèske nou pral pran chema sa a pou n avanse l, kounye a, n ap itilize sa a, premye dwèt la. Kounye a, premye dwèt la, l p ap ka vin peze sa a ankò. Li p ap ka itilize l pou l peze kòd sa a. N ap oblije bare l la. Kounye a n ap prete dezyèm dwèt la, n ap vin fè l sèvi menm sa premye dwèt la t ap fè a. Dezyèm dwèt la, twazyèm dwèt la, li vin, nou vin prete l pou l sèvi kòm dezyèm dwèt nou. Epi katriyèm dwèt la, n vin sèvi l pou l kòm si twazyèm dwèt nou l te ye. Monchè, nou di Bondye mèsi wi paske dwat yo, yo kapab travay ansanm pou yo fè sa nou bezwen pou n fè bon son tonbe. Dwat yo very flexible. Non, sa e bèl, bon bagay. Kounye a, nou vin gen fa. Ankò, li pa difisil, men okòmansman ou p ap ka sèlman rive ou fè l pou l sonnen byen, paske dwèt sa l ap bezwen abitye pou l peze kòd yo, paske fò w ti jan met yon ti pressure sou li, fò w ti jan peze l. So, met fòs, met fòs sou kòd la. Wi, okòmansman l ka fè w mal, men e menm jan lè w t ap peze premye kòd yo, ou te ka tande k ap fè tout sa, men depi w kenbe chema, e l ap avanse. Jan m te di w, menm chema sa a, n ka kontinye avè l, sèlman non pozisyon ap chanje. Kounye a. So, si ou ka kontinye a chema a konsa, eben pa leve men w, sèlman desann. Oh, oh, li sonnen byen, wi. Oh. Wow, ok. So, jan m konprann nan, depi m ka peze fa bare, m ka peze tout lòt pozisyon ki vin aprè l yo. Tout pozisyon ki gen nòt yo nan sizyèm kaz, nan sizyèm kòd la. Ok, so nan menm chema sa, m ap ka peze l sou tout tèt gita. Paske m sèl ap desann avè l. Sèlman desann avè l, a di non yo vin chanje sèlman. Fa, fa dyèz. Sòl, sòl dyèz, la, la dyèz. So, Si, do, do, ok. Do dyèz, ok. So, sa vle di ankò, li vrèman enpòtan pou kapab gade pozisyon yo, pou konnen nan jan ou jwenn non pozisyon ou peze a, se nan do, re, mi, fa, sol, la, si, do, sa nou t ap di a. Epi ou dwe konnen ke ki pozisyon ki dyeze, paske ou pa vle al sou moun pou ap di mi dyèz. Moun yo a ri w. Menm si w gwo mizisyen w ap di mi dyèz, moun nan ap panse ke ou pa konn sa w ap di a. So wi, li enpòtan pou gen base knowledge, konesans nan ti bagay premye sa w wè w ap aprann yo. So, ankò si w bezwen konnen tout bagay sa yo, ou si w pa konnen, si se premye videyo w ap gade, gade yo an òd, pran tan ou, paske nan mizik, leson yo, yo adisyone youn sou lòt. Ou pa ka just rive nan mitan, ou kòmanse jwe, e ou p ap konn sa w ap fè a, vrèman. Li ka yon ti jan twoub pou ou. Ok. So, kounye a, ki pozisyon w ap jwe la a? Tankou sa a la, se yon la dyèz. Ok. Men si tankou nan fòm bare, m ta vle jwe la, la dyèz. Ann di nan jan w bare a, n ap jwe la dyèz. Nan kòd fa, nan fason fa nou te peze a. Kounye a nou ka desann pou n gade. Si w gen fa, fa dyèz, do, re, mi, fa, sòl, sòl dyèz, la, la dyèz. Ok, so, si yon moun di ok, n ap jwe la dyèz, ou ka desann nan kaz yo, bare. Si di ok, n ap jwe sòl, ki kote n ap jwenn sòl? Sòl, ok. So sa k fè w gentan konnen sòl se nan twazyèm kazye a, paske premye kazye a w di fa, dezyèm nan fa dyèz, then sòl. So sa vle di ke nan pozisyon ki dyeze yo, chak de kazye ou jwenn tankou fa, sòl, epi si m ta di la, w ap sote kazye sa w vin la, paske sa nan mitan e pou sòl dyèz. La, ou konnen la dyeze, do, re, mi, fa, sòl, la, si. Si m ap di si, m ap sote yon kazye epi m al fè si. Kounye a, si m di m bezwen jwe do, m pa ka sote yon kazye non. Yeah, w ap just fè la paske si pa dyeze, ou pa ka di si dyèz. Gen de pozisyon nou te di ki pa dyeze, ki se mi avèk si. Se trè byen sa. E nou swete moun yo aprann anpil la a, wi. Anpil, anpil. Anpil, anpil. So, n ap tann pou nou wè kisa elèv nou yo. Nou swete yon lè nou kapab wè elèv yo ki ap montre nou kisa y ap fè. M panse nan lòt leson yo, nou ka vini a lòt chema yo, tankou nan cage, konbyen yo ye la cage, se senk chema, nou fè yon chema deja, gen kat lòt chema pou n avanse. Ok. Nan lòt leson yo, n a kontinye a yon lòt chema. So, nan sa w vle di m se ke nan chema ou jwe la, se nan kòd mi an ou jwe? Wi, ki se Ki se I E a. Ki se E a. An anglè ki se I. Kounye a, then lòt la nou panse nou ap vini avèk do, ki se si a, premye lèt la. Ki se si a, wi. Ok. Ya, m panse moun yo, nou ouvri zye yo, wi, ke y ap tann. Ebyen, ok, moun yo, mèsi paske yo te vini sou Boss Guitar School. Nou swete w ap aprann e ke Bondye beni nou.